Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, welcome back. Ou sou Pa Pè Chay Will. Jodi a, nou pral pale w ki sa k vizyon an. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell. Ok? Pito mwen avèg 100% tanke de zye mwen kale, m pa gen vizyon. M ap pale de siksè. Pou fè siksè, ou sipoze gen yon vizyon. Men si ou gen vizyon epi ou pa wè, moun avèg la pi bon 100 000 fwa ke ou menm. Egzanp, kenbe sa pou lavi w. Fè konparezon sa a ant ou menm oubyen avèk yon moun ke ou konnen. Stevie Wonder, tout moun konnen Stevie Wonder avèg, li chante, li jwe pyano e l ap fè milyon. Sa k fè sa? Paske li gen bon sans nan li menm. Sa se pa maji li ye, se yon bagay trè senp. Reyalite a. Men ou menm, ou gen de zye, ou pa gen vizyon. Ou gen de zye kale, ou pa ka fè milyon. Ou gen de zye kale, ou pa vle met tèt ansanm ak lòt. Ou gen de zye kale, w ap fè gwo venn e ou pa ka pwodui. Sa k fè sa? Men rezilta a, ou gen yon sèl pwoblèm ki se bon sans ke ou pa genyen lakay ou. Byen reflechi de egzanp sa ant Stevie Wonder avèk ou menm, ki diferans yo ye? Diferans lan, Stevie Wonder avèg, l ap fè anpil milyon. Ou menm, ou wè de zye w kale, ou pa ka fè anpil kach. Ou gen yon pwoblèm. Number one, pou fè siksè, fòde ou gen vizyon. Si ou pa gen vizyon pou konnen ki kote ou prale, w ap jis vire tou won, ou p ap janm ale okenn kote. W ap rete yon sèl plas. Number two, si nou di w envesti pito avèk moun ki fè w plezi a oubyen avèk nou, se paske nou wè yon vizyon pou ou pou w ka avanse pi devan, ok? Oubyen fè vizyon w lan tounen yon reyalite. Kon ou gen yon vizyon, tout bagay ap vin fasil pou ou. 75% moun nan Amerika k ap travay, yo pa gen yon vizyon vre. Yo jis ale travay epi tounen lakay. Yo jisteman ap chèche djòb pou travay san yon lòt vizyon. Ou sipoze travay e envesti lòt kote. Make sure w fè sa. Tout tan w ap travay, envesti plizyè kote. Brase lajan. Se pi bèl bagay l ap ye pou ou. Time is money. Tan se lajan ye. Pa pèdi tan. Pa rete chita lakay. Chèche hustle, hustle hard e envesti an menm tan. Reyalite a, ou wè tout bagay enposib jiskaske yon lòt moun vin arive fè l posib, ok? Se ou menm ki pou fè l vin posib avèk vizyon ou. Make sure ou li anpil chak jou pou ka plis fokis e etidye biznis ou renmen chak jou a, ok? Be careful, w ap jwenn anpil moun ki ap vle dekouraje w, men pa dekouraje, fokis pito. Ou gen 24 èdtan pandan jounen an pou regle anpil bon bagay. Si w ale travay 9 è pou 5 è, lè ou vini eseye kreye yon lòt bagay pou tèt pa w, ok? Nou tout bezwen lajan pou nou viv. Ou bezwen travay ak entèlijans ou e travay di an menm tan pou w ka envesti pi byen. Pa rete chita. Pa fè lazy. Ankò, time is money. Make sure ou travay pandan w ap envesti pou w ka fè plis cash. Pou pa manyen nan lajan envèsman ou ap fè a. Men reyalite a, pa janm gen plan B. Si w tonbe nan plan A, make sure ou refè li ankò plizyè fwa, jiskaske ou fè li byen. Epi w ap wè siksè ou vin fasil pou ou, alèz. Pape Chay Will ap ede tout moun fè cash e anpil milyon. E sa nou fè pou nou viv. Nou vle tout moun viv byen. Swiv nou chak jou. Nou fè tiraj de 100 a 1000 dola chak samdi sou videyo ki pase deja yo pandan semèn sa. Please subscribe, like, share, and press notification bell. Pape Chay Will renmen tout moun. Thank you.